Bonswa, bonswa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe e byen vit m ap reponn kesyon sa paske ou konnen m reponn tout kesyon ke m kapab. Frè sa di li se vòlè lajan moun lè ou rele l li pa pran apèl ou, li pa reponn mesaj ou. Well, men m ap reponn mesaj sa. Li mèt li pa yon bèl mesaj. Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe. M vle pale avèk tout moun ki gen 601A waiver nan men imigrasyon pou le moman. 601 A waiver. Jodi a, fòk ou te jwenn yon email oswa yon text message si USCIS gen enfòmasyon kòrèk ki di w ke ou ka pou kalifye pou nouvo pwogram PIP la. PIP, Parole in Place. Si ke ou te jwenn text sa, oswa email sa, epi ou bezwen konnen sa ke pou w fè, pou konnen si ou kalifye pou pwogram sa, silvouplè rele biwo a pou nou ka ba w plis enfòmasyon sou sa. Epi si ke ou konnen ou genyen yon 601A waiver avèk USCIS epi ou pa jwenn text sa, oswa email sa, pa bay tèt ou pwoblèm, sa pa vle di ke ou pa kalifye, ou ka still kalifye pou li. Si ke ou nan sitiyasyon sa, ou konnen kiyès ou ye, ou ka pou kalifye, ankò yon fwa, pou nouvo pwogram Parole in Place la. Sa se pwogram depi ke ou te isit pou 10 an, ou marye avèk yon sitwayen, ou ka pou kalifye pou Parole in Place pou ke ou ka ajiste estatis ou isit Ozetazini. Bonswa, bonswa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe e byen vit m ap reponn kesyon sa paske ou konnen m reponn tout kesyon ke m kapab. Frè sa di li se vòlè lajan moun lè ou rele l li pa pran apèl ou, li pa reponn mesaj ou. Well, men m ap reponn mesaj sa. Li mèt li pa yon bèl mesaj. Nimewo 1, wi, lè ou rele m, ou p ap jwenn mwen, ou p ap jwenn mwen fasil. Pou egzanp, maten an, byen maten, m gen court devan jij. Apre sa, lè m fini, m gen medyasyon avèk kliyan m. Apre sa, lè m fini, m gen randevou avèk kliyan m. Apre sa, si ke m gen tan, m ap travay sou dosye kliyan m. Apre sa, m vin lakay, men m ap fè yon videyo pou m ka bay nou menm enfòmasyon de imigrasyon. Epi lè m fini nan sa, m ka pou al manje avèk cheri boubou pa m. Men lè m fin manje, kounye a m ap travay sou aplikasyon pa nou. So, li p ap fasil pou jwenn mwen. Nimewo 2, m ka di w sensèman, m pa vòlè. Epi si m t ap vòlè, kisa ke ou menm genyen ke m ta bezwen? Anyen. Ou konprann mwen? So, gras a Dye, m pa bezwen vòlè. So, m pa vòlè, cheri. Epi dènyèman, nimewo 3, si ke w bezwen èd yon avoka, silvouplè, pa rele biwo a paske nou pa vle ede w. Rele kenenpòt avoka pou ede w, men silvouplè, pa rele nou. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe. Si ke nou gen kesyon pou mwen de imigrasyon avèk aksidan ke w blese, silvouplè rele nou. Nimewo telefòn lan anlè la. E pa ou menm non, sa telefòn lan pa pou ou menm non, Louby, men pou tout lòt moun, nimewo telefòn lan anlè la, rele nou, ou p ap jwenn mwen, w ap jwenn ekip mwen pou ede w. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe, e pase yon bòn nwit. Ciao.